Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou vrèman kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Èske sa rive w te kwaze yon moun deja? E moun sa w te kwaze a, ou di tèt ou, ban m ba l yon randevou pou n al yon kote. E aprè w fin soti avèk moun nan, ou pa janm tande moun sa ankò. Sa rive w? Ou pa mande tèt ou kisa k pase nan moman sa ki fè w pa janm tande moun sa ankò? Li posib pou se kèk bagay ki pase pandan rankont ou menm ak moun sa. Ebyen jodi a nan videyo sa, nou pral pale w de kèk erè ou dwe evite fè lè ou soti avèk yon moun. Donk videyo sa mezanmi, li trè enpòtan, m ap mande ou ke w va pran san w, pran tan w paske nou pral di anpil bèl bagay. N ap raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Konsa tou, nou se yon chanèl ki la pou nou enstwi w sou kòman ou ka gen yon pi bon konpòtman lè ou nan sosyete. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk vin sou chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. N ap mande w ret konekte, nou pwal kòmanse. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, gen anpil moun ki konn rankontre avèk yon moun pou premyè fwa e apre sa yo pa janm tande moun sa ankò. Men lè konsa, sa pou met nan tèt ou se ke gen kèk erè ke ou menm ou petèt te fè nan rankont ou menm ak moun sa. E erè sa yo, ou dwe evite fè yo pou yon lòt fwa ankò, paske m sur ke wap gen lòt moun pou rankontre. Donk jodi a nan videyo sa, nou pral pale w de yon seri de erè ou pa dwe fè lè ou soti avèk yon moun. Kit se mennaj ou, kit se zanmi w, kit se yon reyinyon, tout sa li ye a, erè sa yo, ou pa dwe janm fè yo. Lè w pa ponktyèl. M konnen anpil nan nou pral di ke se Ayisyen nou ye, Ayisyen pa a lè, se sèlman lè y ap vwayaje yo a lè. M dakò avèk sa. Men, m vle w konnen tou, lè ou an reta de 10 minit, sa a li menm li ka konsiderab. Men lè ou an reta de 30 minit a inèdtan, ou fè yon moun chita ap tann ou, sa a se yon bagay ki trè lèd li ye. E se yonn nan bagay ki konn fè, anpil fwa, anpil moun vin pa gen respè pou ou. Paske ou pa janm a lè. Donk si ou pa a lè, se nòmal pou moun sa li menm pou l di kèt, sa pa vo lapèn pou m rankontre w ankò, sa pa vo lapèn pou m zanmi oubyen pou m antame yon relasyon avèk ou. Paske ponktyalite se yon bagay ki vrèman enpòtan nan lè w ap fèk rankontre avèk yon moun. Kit se pou yon djòb, kit se soti a mennaj ou, kit se soti a zanmi w, ponktyalite li vrèman enpòtan nan tout ti bagay. Dezyèm bagay nou pral wè, se lè ou pa byen abiye. M ap fè nou konnen ke chak kote ou pwale li gon stil, chak kote ou pwale gon fason ou dwe ye. M pral pran kèk egzanp avè nou. Pa egzanp, si yon moun envite w legliz, se pou premye fwa ou pral kote a, ou pa ka pran yon jeans ou mete sou ou pou al legliz la. Donk sa li menm li pa fè sans. Dezyèmman, si yo envite w nan restoran, tankou yon zanmi w kèlkonk li envite w nan yon restoran, epi w pran yon vès ou mete sou ou pou al nan restoran avèk yon zanmi w, pandan w konnen ke zanmi w lan li pral mete jeans, li pral bagay, epi ou menm ou mete yon gwo vès sou ou, w ap fè grimas, oubyen ou mete yon gwo wòb sou ou, w ap fè grimas. Donk sa li menm, moun nan li menm li p ap santi l alèz. Yon lòt egzanp ankò, yo envite w pou n ale nan yon aktivite sosyal. Pa egzanp, yon konferans, tout bagay sa yo. Epi ou menm, ou tankou se Dexter, ou pran yon ti bout pantalon, oubyen ou pran yon ti bout jip, oubyen ou pran yon kolan, ou mete sou ou. Sa a pa fè sans. Paske sa li menm, l ap bay moun nan yon movèz enpresyon de ou menm. Paske lè w pa byen abiye, donk se pa moun nan sèlman ki pral wè w. Gen lòt moun ki pral wè w tou. Donk lè moun nan li menm li chita avè w, sa ap vle di anpil. Ou konprann? Donk fòk nou jere bagay sa a mezanmi. Twazyèm bagay nou pral wè, se lè w bay sa w pote sou ou yo twòp enpòtans. A wi, gen moun ki konsa. Gen moun se pandan yo soti avèk moun nan, se lè sa a pou yo fè tout bagay ki gen rapò avèk kò yo. Pa egzanp, pandan moun nan chita la, yo pran yon poud y ap pase nan figi yo. Oubyen tou, pandan moun nan la, ou wè moun nan pran yon miwò, l ap gade, pou l gade èske figi l byen ranje, pou l gade èske tèt li byen ranje, pou l gade èske gen yon pens ki pa mal ranje, pou l gade tou, èske sousi l mal fèt, èske l byen fèt. Mezanmi, sa yo, yo pa fè sans. Mesye yo tou, yo konn ap pran ti vès yo, ranje ti vès yo. Fè, sa pa fè sans, ok? Lè w bay twòp enpòtans avèk sa w pote pandansetan ou avèk moun nan, sa li menm li deranje moun nan, li fè moun nan pa alèz. Paske si moun nan li anfas ou, e ou menm ou pa ba l tout enpòtans sa yo, e ou bay sa k sou ou plis enpòtans pase l, se nòmal pou moun nan pa santi l alèz. E sa tou, li pral koz ke moun sa, li p ap anvi soti avè w ankò. Katriyèm bagay n ap wè, se lè ou p ap tande moun nan. Premye randevou ou gen avèk yon moun, se nan objektif pou ka mye konnen moun nan. Se pou moun nan ka konnen ou, epi ou menm pou ka konnen moun nan tou. Donk, lè moun nan ap pale, fòk ou atantif avèk sa moun nan ap di. E moun nan tou, l ap atantif avèk sa w ap di. Ou pa gen pou entewonp moun nan nan oken ka pou w rakonte l yon istwa de yon bagay ki pase nan fanmi w, eksetera. Ou pa gen kenn dwa sa. Donk, si moun nan ap pale, w ap pe pou tande l. E ou menm lè w ap pale tou, l ap pe pou tande w. Se yonn nan erè anpil moun fè, yo souvan pran tan sa a pou yo rakonte yon seri de bagay, pou yo pale de yon seri de bagay, men yo pa tande tout sa moun nan genyen pou di yo. Yo plis pran tan sa ap fè yon lòt bagay oubyen ap entewonp moun nan nan sa moun nan ap di a. Donk sa a se yonn nan faktè ki konn koz ke moun pa anvi soti avèk tèl moun. Donk mesye dam, m ankouraje nou jere ti bagay sa a. Senkyèm bagay nou pral wè, se lè w poze twòp kesyon. Wi, objektif soti a se pou w mye konnen moun nan. Nou dakò avèk sa. Men konsa tou, ou pa dwe vini avèk yon kesyonè pou moun nan ranpli tou. Sa vle di, ou parèt avèk tout bwat kesyon, ou la, se teng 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 nan kò moun nan. Non, pa fè sa. Ou pa gen pou ap poze moun nan tout kesyon. E anpil moun yo fè erè sa, nan poze moun nan kesyon pèsonèl li, nan poze moun nan kesyon sou bagay finans li, nan poze kesyon sou bagay fanmi li. Ou pa gen dwa pou ap poze jan de kesyon sa yo. Moun nan ka deside pale de tèl bagay avè w. Li deside pale l, li pale l avè w. Men nan oken ka, ou pa gen dwa pou ap poze moun nan kesyon sou bagay pèsonèl li, sou bagay fanmi li, sou bagay kòb l ap rantre. Tou sa mezanmi fòk nou jere jan de bagay sa yo. M konnen medam yo menm yo souvan renmen fè sa. Pa egzanp, lè yo soti avèk yon moun, yo souvan bezwen konnen ki moun moun sa ye, èske moun nan gen mwayen, èske moun nan ka pran swen yo, eksetera. Men se yonn nan erè pou n pa fè medam, ap poze tout pil kesyon sa yo. Tankou ap poze moun nan anpil kesyon sou finans li, sou fanmi n, sou zanmi n, pa fè jan de bagay sa yo, silvouplè. Si moun nan chwazi di w sa, pa gen pwoblèm. Men si moun nan pa pale w de bagay sa yo, pa poze l kesyon sou jan de bagay sa yo. Aprann konnen moun nan de preferans. Aprann konnen moun nan olye ke pou ap poze l kesyon sou pil lòt bagay sa yo. Sizyèm bagay nou pral wè, nou pral wè se lè moun nan ap eseye vin yon lòt moun. Pa egzanp, ou soti avèk yon moun, moun nan yon jan wi, men l ap eseye pou l vin yon lòt moun. Premye bagay m ap di w, m ap di w, se pou ou menm. Vin ou menm, rete vrè. Dayè, kenpòt moun w ap soti avè l, fòk li santi l chanse oubyen chansez pou l soti avè w. Paske w pa nenpòt kiyès. Donk fòk moun nan li menm li santi l alèz, fòk moun nan santi l byen, li nan po l, e l dwe santi l flate paske se avè w li soti. Kidonk ou pa bezwen ap envante yon moun pou moutre moun nan ke w se bon moun, ke w se yon moun ki cool, ke w vini vrè, rete jan w ye a, rete jan w ye a. Jan m di nou an, fòk moun nan santi l flate paske se li menm ki jwenn chans sa a pou l soti avè w. Ok? Donk ou pa bezwen ap fè pil bagay, ou konnen m konnen yo trè byen, ou pa bezwen al fè yo pou w ka fè moun nan santi ke ou se yon lòt moun. Rete vrè, rete orijinal, ret ou menm. E pa bliye ke nan nenpòt sikonstans, twou manti pa fon, y ap fini pa kenbe w. Setyèm bagay nou pral wè, se nan lè yo pote fich pou peye a. Nan moman ke yo pote fich adisyon pou peye bagay nou konsome yo, mesye yo gon bagay yo rayi anpil. Se lè ke medam yo, yo pran pòz yo pwale nan twalèt, oubyen yo fè tankou ke sa pa regade yo. Medam, ann rilaks, pran pòz ou pral nan twalèt, pran pòz ou bezwen yon bagay, pa fè sa. Ou mèt rilaks, nèg la li menm li konnen si e li kap peye, lap peye. Ou pa bezwen ap pran pòz ap kraze kòw, non. Rilaks ou. Dayè nou o venteyinyèm syèk, dayè nou o venteyinyèm syèk, ou konn tout sa w ka fè. Yon lòt pwen enpòtan ankò nou pral pale, se lè ke ou soti avèk moun nan, epi l ap pale w de ex li. Se yonn nan erè anpil moun fè. Sitou si moun sa yo fèk kite. Moun sa ou soti avè a, l pa bezwen konnen ou te kite avèk ex ou. Li pa bezwen konnen kisa ex ou te fè w pase. Anyen de ex ou pa enterese l e l pa dwe enterese l tou. Li pa bon tou pou w ap pale ex ou mal devan moun nan. Donk sa pou w fè se jis bliye moun nan tou senpleman. Afè ap pale de ex, sispann avèk bagay sa. M konnen nou renmen fè bagay sa anpil, sitou medam yo, yo renmen fè bagay sa anpil. Yo la ap pale nèg yo mal, ap pa, mezanmi, sispann avèk bagay sa yo silvouplè. Donk moun nan li menm li pa bezwen konnen kenn bagay ki gen rapò avèk ex ou. Donk fòk ou jere bagay sa. Pwen sa m pral pran la se yon pwen ki vrèman enpòtan pou tout moun nèt. Ki se lè moun nan ap fè plan pou avni avèk moun nan. Gen moun, premye randevou yo gen avèk yon moun, se paske yo santi yo renmen moun nan. Pou sa, lè yo rive sou tab la avèk moun nan, yo kòmanse pale de pwojè avni avèk moun nan. Tankou vakans sa la, m pral mennen w Dubai, m pral mennen w tèl kote, m anvi mennen w fè tèl bagay, m anvi fè tèl bagay avè w. Oubyen yo konn di, m anvi gen tan pitit avè w, m anvi vwayaje avè w, m anvi al lwen avè w. Donk tout sa yo mezanmi se erè pou nou pa fè. Nan yon premye rankont ou pa ka di m ou gentan rive nan nivo pou w ap planifye avni w avèk yon moun. Donk sa se yon bagay ke anpil moun fè, fòk nou jere bagay sa. Donk nan yon premye rankont jan m di nou an se aprann konnen moun nan. Donk si w ap aprann konnen moun nan, ki rapò sa ap genyen nan konbyen pitit ou pral gen a moun nan? Nan kisa w ap fè avèk moun nan? Donk sa yo poko gen rapò vrèman. Sa ki enpòtan se konnen moun nan, Apre yon nonb de tan, ou ka di ou planifye avèk moun nan, la pap gen pwoblèm. Men nan premye rankont pou di m w ap planifye soti avèk yon moun, pou di m w ap planifye vakans avèk yon moun nan premye soti. Donk sa, mezanmi, se yon bagay ki absid, se yon bagay nou pa dwe, nou pa dwe janm fè. Pa pale de kesyon sèks, de kesyon fè bagay. Nan yon premye rankont, li twò bonè pou ap pale de kesyon entim sa yo. Sa a se bagay ki entim lè w ap pale de bagay sèks avèk yon moun pou yon premye fwa ou soti avè l. Donk se yon bagay nou dwe jere, mesye yo sitou konn renmen fè sa, y ap mande moun nan ki pozisyon l renmen, kisa l renmen, èske l renmen bakchat, èske l renmen, mezanmi, tout bagay sa yo pa bezwen. Tout bagay sa yo pa bezwen. Ou pa gen pou poze moun nan kesyon sou bagay fè sèks li. Dayè se premye fwa nou soti, se moman pou n aprann yonn de lòt. Se pa moman pou n ap pale de kesyon entim sa yo. Nou kab remake ke ansanm bagay m sot pale yo la, se bagay nou fè chak jou. Se bagay ki konn pase lè nou soti avèk yon moun chak moman. Men se yonn nan bagay tou nou dwe travay anpil sou yo pou yo pa rive ankò. Paske sa yo, yo gen anpil repèkisyon sou pèsonalite nou. Yo gen anpil repèkisyon sou avèk moun n ap fwote yo. Paske anpil fwa, moun nan p ap di w egzakteman ki sa k fè l pa soti avè w ankò. Oubyen moun nan p ap di w poukisa ou pa janm tande l ankò. Men l ap jis rete konsa ou wè l pa ret sou ou. Donk se a ou menm pou travay sou tèt ou, se a ou menm pou gade egzakteman kiyès nan sa nou sot di la yo ke ou menm ou te konn fè. Donk konsèy sa yo, yo vrèman enpòtan pou ou menm e m ap mande w tanpri pratike yo paske sa yo se bagay ki fèt chak jou, anpil moun konn soti sou chimen nou. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann? Kidonk ou wè w gen enterè pou swiv paj sa. Se sa k fè, n ap mande w si w fèk jwenn chanèl sa a, Tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. Di nou nan yon kòmantè nan tout sa nou sot di w la yo, kiyès nan yo ou pa t konnen. N ap kontan pou pataje eksperyans sa avèk nou. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.